nimewo l, bagay sa yo k ap tann. Bay nimewo menm. Nan mwen rete m ap swiv. Ou konn sa m di w la, m rete m ap swiv. Kounye a, lè m vin wè nimewo a fin tonbe, kounye a moun yo prale. Kounye a m oblije retounen, m pa vle yo wè m. M oblije retounen, menn. M sezi, papa, sa w t ap pale a se verite, wi, menn. Enben, bon, frè, ou te wè sa, ou wè sa, baz? Ou wè sa, M sezi, papa, men m ap chache w depi talè, depi talè m ap chache w, menn, pou m esplike w. Nan bò kay la m ye, menn. Jis m pa t vire anlè a, nan bò kay la m poze, menn. Shit, man. Monchè, m te panse se ou k t ap fè manti, man, epi ou te nan verite, papa. Ah, monchè, ou pa t vle kwè m, e pa kounye a ou vin kwè m pou wè a, la ou vin. Yo, ou pa renmen sa, men mwen menm m te vrèman renmen ti kal la, menn. Bon, ou mèt kenbe telefòn nan. Ou pa ban m telefòn nan oubyen w ap ban mwen l? Pou telefòn nan pou m gwosè kalòt sa a? Ou pa w merite kalòt la? Poukisa m merite kalòt la? Ou pa dwe pou ap rale telefòn mwen nan menm telefòn mwen nan menm m ap gade afè m sou li ou pa konn sa m ap gade ou nèk vini ou rale l kesi ou otorize w pou fè bagay sa kesi ba w dwa sa. Alò bwè kalòt sa banm pou telefòn. W ap ban m telefòn nan oubyen ou p ap ban mwen l? M pa ka mwen menm telefòn nan e pa nan men m li ye sa li m pa ka ban w telefòn nan. Epi w rizyèz, gade jan w ap fè je w fè dlo. Poukisa w ap fè je w fè dlo la? Gwòsè kalòt sa w ban mwen an, se te mwen ki te ba w gwòsè kalòt sa w ban mwen an. Ok, lè telefòn nan men w, talè, lè telefòn nan men w, ou konn wè m vini m pran l, m ap rape l nan men w, jan w wè w vini w prale rape pa m nan nan men m non mwen menm. Enben e pa madanm ou li ye, m pa ka manyen telefòn nan, sa gen. What the fuck, e pa madanm ou te ye? Oh, ou pa konn telefòn se pòtab sa rele? Se sa k fè w ban m gwòsè kalòt sa, men m pa fè w anyen non, men m konnen w ap jwenn yon moun ki. Ban m di w yon bagay. Wi ou non? W ap ban m telefòn nan oubyen w p ap ban mwen l? Men sa l ye, telefòn nan pa ka ret nan men m non. Se yon kesyon m poze w mwen menm. W ap poze m kesyon dèyè l. Èske w ap ban mwen l oubyen non w p ap ban mwen l? Non, m p ap ba ou l. Non w p ap ban mwen l. Non. Anben oke, ou mèt kenbe telefòn nan. Pa gen pwoblèm, kenbe l, ou mèt fè sa ke w sa w vle avèk li an. E paske w te wè m la ki fè w ap reyaji konsa. Kenbe li fè sa wap fè avèl. Ok men telefòn. Non ou mèt kenbel. Non mèt pran telefòn nan. Non men oh se kenbe ou te chwazi kenbel kenbel. Mèt pran telefòn ou bon m sa kal fè ak telefòn. Pa gen pwoblèm avèw. Telefòn nan e telefòn li ye ou pran e vin rale nan men kòmsi telefòn manman w a papa w. Wap jwenn yon moun pou remèt ou kalòt la. M pa gen pwoblèm avèw non pou gwosè kalòt sa ou ban mwen. Men akoz m zanmi a papa menn, m oblije kite bagay oblije pa ka fè menn. Ki ti dam ou renmen an menn? Men ti dam ti zwa menn. Sa wap fè la menn? Kòman sa? Yo, son fanm se mouri map mouri pou li tou wi menn. Kòmsi nou tou le 3 renmen ti dam lan mesye? Tande koze, map esplike w. Misye te mande m, m te gentan ap rive sou fanm nan, misye mande m, misye di monchè, lese pye l. Ay, m pale avè l, m di l pa gen pwoblèm ou mèt lese pye w, men e pa a kè m mwen te lese l. E m al gade tout bon vre m wè fanm nan ap bay misye nimewo l menn. Yo, enben si se konsa papa. Granmoun yo gon bagay yo di w konsa wap pèdi ni sak ni krab. Misye ap pèdi ni sak la ni krab la menn. E pa mwen sèl mesye, nou tout ka pèdi si Ah ben mwen m deja pèdi l deja paske fanm nan mwen gentan bay misye nimewo l. Ou menm pa konn sa wap fè ou menm, mwen menm m gon plan map met ansanm avè w menn. Non men ki plan l ye la frè m, ki plan l ye, m pale. Monchè, men sa nap fè menn. Nap elimine manzè. Kijan nap fè sa? Kijan nap jere sa? Nou gen plan. M panse nap gentan konn kòman nap fè sa. Men nou gen plan menn nap elimine manzè. Kòm mwen gentan pèdi l ou gentan pèdi l, misye li menm se li ki pral rekipere l, misye deja pèdi l tou paske mwen avè w, mwen avè w pral gen plan, men sa n ap fè, n ap mete yon, n ap chache yon fason nou kreye, nou anlve manzè. Sa w panse ke si nou ta pran misye? Non, nou p ap pran misye. Misye p ap konn si se nou k fè manzè sa. Misye deja kolòn nou deja, nou pa ka trayi l konsa. Nou pa ka trayi baz. E manzè pou n pran. Si nou pran, si nou pran misye, si nou tiye misye, n ap kriye tou. Nèg la e kolòn nou li ye, wè sa m di w lan? N ap anlve manzè menn. M gen plan pou ou wi menn. Sa w panse? N ap fè sa menn? M panse n ap fin pale sou sa, sa n ap fè? N ap pull up oubyen n ap rete la? Yo, ann vire non menn, sa w konnen. Nou p ap fè erè non menn. Non, n p ap fè erè monchè. E n p ap pran tan tou non menn pou sa. Nou p ap pran tan non menn. Gade, gade sa, gade sa Tizo fè m wi mesye jounen jodi a. Gade sa Tizo fè m, li ban m yon kalòt, e pa ti kalòt non monchè lage bò figi m. Pa gen pwoblèm avèk Tizo, pa gen pwoblèm ansanm avèl. M pa vle fè ti kalòt la men m konnen l ap jwenn yon moun ki pou remèt li kalòt la. Pa gen pwoblèm ansanm avèl. Men mwen pral mwen pral. Bon, e m sòti la. Vwala. Kote w la? Oh. E kè nan salon m te kite w, sa w bezwen la? An. Sa w vin fè la? E sa m mande w ap an lan? Men min kote w bon fin ban m yon kalòt la fin w ap mande m padon. Talè. Fè m konprann ou. Ou ban m yon kalòt m pa t gen anyen ansanm avè w. Ou fin ban m kalòt la, ou leve ou antre, m wè ou antre la e rad ou kite sou a, m wè ou Pati m ap pati. Wè chanje m gentan fin chanje m. Kote w prale w ap pati a? Èske bon e mwen ki pou ta leve pati e ou ban m yon kalòt m pa t fè w anyen. Kounya la w ap mande m padon pou kalòt la ou ban mwen an? Non m pa ka, si e te mwen ki te ba w kalòt la m t ap mande w padon, e pa mwen ki ba w kalòt la, e ou ban mwen kounya se tout dwa w ap desann pou mande m eskiz. Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w bezwen gen rezon devan kras, se benyen w benyen. Ok. Telefòn nan, se telefòn mwen li ye. M fè sa m vle sou li. Ou pa gen nul dwa pou w te vin rale telefòn mwen nan sans ou te vin rale l la. Ou wè si toutfwa w te pran yon kalòt, ou nan plas pou w pran l. Bon, ban mwen. Non, non, si w bezwen mande m eskiz, pa gen pwoblèm, si w mande m eskiz, sa va depan fason w abòde m pou mande m eskiz lan, m ap padone w. Men si se mwen nan bouch pa m w ap tann pou m mande w padon, e manti. Mwen jamè sa pa ka fèt. Ok? Oh, vini, kote w pral la? Oh, men, e pa ou k te ban m kou a? Talè, ban m di w yon pawòl. M vle tèt mwen frèt. Ok? Se sa k fè m vle pati a. Se sa k fè m ap pran lari. M pral chita bò sou plas la anlè a pou tèt mwen frèt. Paske m pa santi m kapab nan diskisyon. Sa a pa p rete m byen. E m pa santi m alèz nan lè sa a. Ou ka mete w nan pozisyon pou di pou mande m eskiz. Talè, talè, talè. Paske, oh, men sa k genyen? Ou pa ka mande m eskiz la? Ou vle m mande w padon? Wi cheri. Nan sans m nan mande w padon sa la, e pa jan nou ye la. Sa k gen bebe? Fò m ta sou kabann an nou de. Oh oh, an nou pa byen sou kabann ou ka nenpòt kote ou ka mande m eskiz. Non nan sans pou m ta mande w padon. Non mwen m pa gen pwoblèm. Mwen k pran kou a ki pou ta bay tèt mwen pwoblèm, m pa bay tèt mwen pwoblèm. Bon poukisa ou menm konsa ou pa mande w fè la ou pa ka fè l. Ey, lè ta cho m mande w padon. Men ni wi. Konsa wè.